Bonjou, bonswa, e non pa mwen se Christopher. Donk mwen avèk zanmi m Max. E m ap pase nou Max pou l eksplike nou enpe de sa k gen pou fèt yo. Alò, jan zanmi m Christopher di l la, non pa m se Max. Sou chanèl w ap gade nou an la, m konnen li ekri anba a, se Men Kijan w News. Alò, bonjou! Bonswa, bonjou si se nan maten w ap gade nou, bonswa si se leswa. Alò m vini pou m pale ansanm avèk nou, pou m anonse nou, sèt fwa si, apati de semèn sa menm, nou pral gen, nou pral gen bagay nèf. Gen bagay wi zanmi. Pral gen bagay nèf sou chanèl la, pa neglije abone mezanmi. Abone, ankouraje nou abone epi kon fini klike sou ti klòch la. Sou ti klòch la. Se jèn ede jèn, jèn kore jèn. Jèn kore jèn. Yeah, so ede nou epi nan m panse ke n ap renmen sa nou pral lage yo. N ap renmen yo epi n ap travay tou. Nou prèske pa dòmi pou n travay zanmi m yo. Nou prèske pa dòmi. So, m swete ke nou abòne avèk chanèl la epi m renmen nou so m ap fin Max pale a moun yo, Max pale a moun yo. Bon, m pa vini pou m pale nou de kowonaviris. Gen moun ki di, ah, m pa pral tande moun k ap pale de kowonaviris, bagay sa ki pral strese m. Chak jou se yon kowonaviris, bagay. Men kanmenm fòk ou tande kowonaviris la. Fòk ou tande enfòmasyon sou li, ki prekosyon, fòk ou konnen ki prekosyon pou pran. Fòk ou konnen tout sa otorite yo di, tout prensip otorite yo bay pou nou respekte prensip yo. Menm si nou menm Ayisyen, nou gon prezidan, m pa ka, m p ap pale. Nou gon prezidan, m pa konn kot prezidan sa soti. But, ann ale Max, wi prezidan sa pa bon menm. Pou, pandan w di prezidan nou an, paske n ap viv Brezil nou menm, nou isit Brezil. W ap wè gouvènman Brezil la li menm, prezidan an li anonse ke oubyen li pran desizyon pou l bay chak moun 600 reais pandan 3 mwa. Li bon kanmenm, se bon. Men. Eskize m. Gon 3000 goud tou prezidan nou ap bay. Wi, 3000 goud la, mwen menm se de sa m ta pral pale. 3000 goud la, m panse ke yo te ka bay li pandan, menm lè yo te ka di, menm lè ou pa t ka bay li pandan 3 mwa tou menm jan avèk isit, men omwen ou te ka bay li pandan 2 mwa. 3000 goud, epi ou annik pran l, epi ou rive nan mache a la, epi bagay deja chè, li fini. Sa vle di, fò nou sispann pran desizyon, kòman m te ka di sa, pou yon ti tan. Fò n pran desizyon tou pou n gade èske pi devan nou pa pral nan plis pwoblèm toujou. Yeah. Sa m di w la, paske kowonaviris li menm. Li pa yon jwèt. Li pa yon jwèt. Li pa yon jwèt vre non. Ou lakay ou, ou pèdi djòb ou, w ap depanse chak jou e pa gen kòb k ap rantre. Se sa kanmenm. Kanmenm ou oblije. Ou te mete yon prezidan, se pou l te ka deside pou ou, se pou l te ka panse pou ou. M panse ke dirijan nou yo, menm lè m pa an Ayiti, men m gen zanmi, m gen fanmi, m gen frè, m gen sè, m gen manman, m gen papa nan peyi a. Omwen, yo te ka fè l pandan 3 mwa. Pandan 3 mwa, chak moun, manman, papa, yo gen dwa bay tout fanmi an wi, kòb la wi. Manman, papa, yo te gen dwa deside. Moun ki manman, moun ki papa, yo chak ap jwenn 3000 goud la pandan 3 mwa. An atandan 3 mwa sa, si bagay yo pa amelyore, pou n konnen nan 3 lòt mwa k ap vini ankò, kisa ke nou ka fè. Kòm m pa t vini la pou m te vin pale nou de kowonaviris, m te vini pale nou de chanèl la, chanèl la, apati de semèn sa menm, nou pral kòmanse lage bagay pou ou k ap fè kè w kontan. Pa bliye abone, ede nou abone ansanm avèk chanèl la, epi. One love. M renmen nou anpil wi. Ciao.